N ap di yon gwo bonjou e bonswa pou tout moun, sa depann de ki kote w ap swiv nou nan mond lan. Pou kòmanse, m ap di nou byenveni nan gwoup Esperanza. Gwoup Esperanza, premye platfòm dijital enfòmatik enfòmasyon pou frè nou yo ayisyen ki reyèlman rive nan Repiblik Dominikèn. Jodi a nou pral pale de youn nan atis dominiken ki rele Chimbala. Chimbala se youn nan atis dominiken ki rive fè anpil siksè nan mwa janvye a la. San yo pa jwe yon pwogram nan peyi yo paske tout klèb, tout kote fèmen akoz de maladi kowona. A, Chimbala se youn nan atis ki te soti trè byen nan mond dijital la avèk Victory sa. Tankou Ayiti ak Etazini, kote sa yo ki te tounen yon refij pou atis la. Aprè vwayaj li te fè nan pwogram li te jwe an Ayiti 3 janvye, atis Chimbala te arive achte nan mwa sa 3 machin, 2 mak Crown 720 S ki se 2021 avèk yon Lexus 2020. Nan mwa sa, Chimbala te arive fè anpil siksè malgre tout kote nan peyi a te fèmen. E aprè sa, gouvènman dominiken an, Luis Abinader, te pran aksyon sou pwoblèm ekonomik peyi a. Atis gouvènman dominiken an, Luis Abinader, te pran aksyon sou pwoblèm ekonomik la ak atis yo. Paske desanm pase, li te bay sektè atistik la 100 milyon peso distribiye nan mitan yo, paske tout kote te fèmen. Sa te arive, e l te arive menm fè yo jwe nan televizyon ak radyo, kòm ankourajman, paske tout kote fèmen. Gouvènman an, Luis Abinader, konsantre sou reyaktivasyon ekonomi ak pwojè tankou sa yo, ak konsantre sa touris ak endistriyalizasyon. Ann espere ke yon gouvènman konsa vini nan peyi nou an. Si ou ta renmen enfòmasyon sa, pa bliye renmen li, pataje l ak kòmante l. Sa, pa bliye renmen li, pataje l ak kòmante l. Mèsi pou atansyon w. E n ap tann ou nan pwochen videyo an.